sa fè ke gen bagay ladan l. Se sa fè ke mwen m te di w, jodi a, jodi a ou pa ta sipoze ap byen gade relijyon anndan l lan. Le Dieu qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. M salye prezans ou. M pa kab glorifye relijyon, paske li pa fè m byen mwen menm. Li pa fè m byen mwen menm. Sa se te pou relijyon, si Bondye pa t rele m, se te pou relijyon m t ap chite deja, m t ap tounen pi gwo asasen ki genyen m di w. Se te pou la relijyon. Men mèsi le Dieu qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Amèn. Paske relijyon pa fè m byen. Lè m te nan lemonn, m te gen pi bon zanmi k anndan relijyon. Sa vle di relijyon pa fè m byen. C'est le Dieu qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Sa fè isi a m pa preche w la relijyon. Mwen preche w Jezikri krisifye. Amèn, amèn. Scandale pour les païens. Scandale pour les juifs. Amèn, alelouya. Se Jezi sa m vin preche w isi. Pour les païens sans Christ, les païens sans repentir, les païens sans converti. Scandale! Scandale! Pour les sages, scandale pour les intelligents du monde, scandale! Oh, alelouya! Se Jezi sa m preche isi a mwen menm. M pa preche Bar Jésus. Je ne prêche pas Jésus Justus. Je ne prêche pas Jésus, fils d'Eliezer. Je prêche en Jésus-Christ de Nazareth, le vainqueur de la mort. Amen. Le lion, très bientôt la tribu de Juda. Je prêche ce Jésus. Tanbou pa t ka kenbe. E li m vin preche w. Sa vle di tout sa ki de lòm, se pa li. Li k pou ban m sèkèy. Menm jan ki chante frè m dayè Jérôme. Jezi k pou ban m sèkèy. Amèn, amèn. M ap rete demere kòm anfan. Jezi k pou ban m sèkèy. Lanmè monte pa egziste lè w vrè a Bondye. Tann kout poud pa egziste lè w vrè a Bondye. Bal moun k ap tann ou kidnaping pa egziste. Li ka fè kidnaping nan pou yon rezon. Se pou glwa l manifeste si l nan volonte l. Alelouya! Men sa pa egziste. Affermi pour toujours. Elle ne chancelle point. Li p ap janm tonbe. Sa vle di entèl. E sa fè ke lòske mesye dam yo, medam yo, les sœurs de Lazare te voye les serviteurs chez Jésus, voir Jésus pou di, ton ami fidèle, ton bon ami, Lazare, li malad grav. Jezi te di maladi sa pa pou lanmò. Men Jezi son mantè. Laza te mouri, pa pou lanmò. Senyè, fè pèp sa k devan m nan konprann lapawòl non. Fè l zanmi lapawòl. Fè l gon relasyon entim avè w nan 4 ane sa, Adonay, kòm esklav lajounen lannuit ki la. Tanpri, fè sa pou yo. Gen sa k grangou de ou, men ki poko vle manje w vre.